Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm guys? Se mwen ki pral fè diri sòs pwa legim avèk on ti vyann kochon. Nou wè? Sa se manman k ap netwaye vyann nan, l ap sizonnen vyann nan. Nou wè guys? Sa se mwen menm k ap sizonnen, nou met ti vinèg nou ladan pou pa soti di. Kounye a la, n ap mete yon ti vinèg ankò, nou mouye vinèg la, nou mouye vyann nan. Dakò? Sa se mwen menm k ap byen sizonnen, byen sizonnen, byen sizonnen vyann nan, guys. Nou wè? Dakò? Manman m ap ede m. Dakò? Dakò. Kounye a ankò, guys, manman m ap ede m pou m byen sizonnen vyann nan, guys. M byen sizonnen, byen sizonnen. Sa se manman m k ap prepare epis pou mwen, guys. La, li pral mete yon ti epis pou mwen. Pou m ka melanje yo. Nou wè? Sa e ranchero l ap vide nan ti bòl la. Dakò? Li brase, li brase, li brase, li brase l. Dakò? Li pral vide l nan vyann nan. Ann suiv, guys. Ann suiv avèk ti zanmi. Nou wè, guys, te byen vide l. Nou wè? Apre sa, mwen menm, mwen pral brase li. M byen brase, m byen brase l. Manman m ede m byen brase ba la, la n ap met ti parsley nou. N ap mete black pepper ladan tou. Nou wè? N ap mete paprika ladan tou. Sa se manman m k ap ede m mete paprika. Pou pa mete anpil ladan. Nou wè? Sa se manman m ki pral brase l. Mwen menm avèk manman m ki pral brase l, guys. Wè. Sa se menm ke ti menm k ap brase ba la. Apre sa manman m ede m. Nou wè, guys? Nou wè? Ann suiv avè m. Nou wè? Se mwen k ap brase, men m pa ka brase l. Wè? Apre sa, sa se pwa, guys. N ap met lèt nan pwa. E kokoye nan pwa. N ap mete kokoye nan pwa, guys. Pito ankò, pwa bouyi. Sa se mwen menm. M ka manje yogout. Wè, sa se mwen m ka pwòpte vye, pwe vye a pa ki kras ravèt ladan. Ya kòm manman m ap mete bè nan pwa, nan sòs pwa, guys. Nou wè? Ya, manman m ap mete yon ti bagay ankò. Na, guys. Nou wè? Manman ap brase pwa, l ap brase sòs pwa, guys, nou wè? Dakò? Sa se legim nan, guys, nou wè? Manman pral pile pwa. Manman pral pile legim nan, guys. Dakò? Manman ap verifye si bagay la kwit, si legim nan kwit, guys. L ap verifye anvan si l kwit. Nou wè? Gad kijan pwa bèl, gad kijan legim nan bèl. Nou wè, guys? Sa se manman k ap retire vyann yo. Nou wè, guys? L ap retire vyann kochon an. Epi manman ap mete yon ti fèy ladan. Yon ti fèy nan legim nan. Nou wè, guys, nou wè? Bagay yo bèl, wè. Wè, pwa tèlman bèl, guys. Franchman, mwen renmen pwa. Sa se mwen k ap pile, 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 pile legim nan. Wè, l ap pile, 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 guys. Wè? Nou wè? Kounya kòm sa se legim nan manman ap brase, m gentan fin fè legim nan lontan. Ou konnen manman m e konsa, manman tèlman rapid nan fè manje. Nou wè, nou pa ta believe that. Manman fè yon diri sòs pwa legim a vyann kochon, guys. Wè, l gentan fini, wi. Nou wè? Manman m tèlman rapid. Sa se manman m k ap brase legim nan. Li brase, li brase li. Kounya ankò. Nou wè legim nan, guys. Legim nan bèl. Epi legim nan gou tou, guys. Wè. Men legim nan. Nou wè legim nan, guys. Nou wè? Èske nou wè li, wè? Men manje a, guys. Diri sòs pwa.